Spektakilè nan San Jose, Costa Rica. Match nul 3 a 3 ant Ayiti e Costa Rica nan sa ki te dezyèm jounen dènye faz eliminatwa Koup di Mond 2026 la. Alò ki sa k pase nan match sa a kote Costa Rica mennen 2 0 sou Ayiti, Ayiti redui ekà lan, egalize, sitou nan dezyèm mitan an, epi fè yon twazyèm gòl pou mennen 3 2 sou Costa Rica lakay Costa Rica. Epi Costa Rica fè match egalize a 3 patou, veritab pati a rebondisman match foutbòl sa a. Alò, kòman sa te pase? Nou pral di w tout sa k te genyen nan match sa a. Si w pa t wè l, enben, se moman an pou w gade videyo sa a. Si w te wè l, ou vle tande pwendvi nou, enben, se moman pou gade videyo sa a tou. On seleksyon nasyonal ki te jwe ak plizyè chanjman, on 11 de depa ki te gen plizyè chanjman pa rapò a premye match lan. Dabò, la titularisation de Duverger, ke nou tout te atann nou a li, puiske Alexandre Pierre te kite gwoup lan. Donk, Duverger te kòmanse, se te youn nan chanjman yo. Jean Kevin Duverne, ki egalman kite gwoup lan, pa t ka kòmanse an defans santral okote de Ricardo Adé. Te oblije gon chanjman la tou, e se Methou Salah ki te kòmanse match lan an defans santral. De lateral yo, se te menm lateral premye match lan, Arcus a dwat, Lacroix a goch. Anndan teren, nou te genyen Danley Jean Jacques, abityèl titilè. On chanjman ki te genyen bò kot Danley, se pat Leverton. Leverton, Federasyon Ayisyèn Foutbòl anonse ke misye te blese a lechofman. Misye te santi on doulè a lechofman, li pat kapab donk kontinye, malgre ke se li ki te inisyalman sur la feuille de match, men yo te oblije ranplase li akoz blesi sa a. Donk, Leverton pat kòmanse finalman, se Carlfred Sainté ki kòmanse match lan. La ankò, se te yon lòt chanjman pa rapò a premye match lan. E de lòt chanjman, m ta ka di trè demande pa gran piblik lan, Yacine Fortuné te kòmanse match lan sou flan goch, se match lan sou flan goch lan. E flan goch la, nou sonje se Fafa Picault ki te kòmanse la. Epi a dwat, alòske se te Don Didson nan premye match lan, enben match yè swa a kont ekip Costa Rica a, se te Providence ki te kòmanse. Epi a la pwent de latak, pa t gen chanjman, se menm Frandy Pierrot an ki te la nan pwent atak seleksyon ayisyèn nan. Ayiti mal rantre nan match foutbòl lan avèk yon premyè mitan, m ta ka di, ki te lajman domine pa Costa Rica. Costa Rica te lakay li, Costa Rica alèz, Costa Rica konbine anndan mitan teren an, ou santi feblès seleksyon nasyonal lan. E m ta ka di dès la première minute de jeu, ok, Costa Rica te gentan ap mennen 1 a 0. La faute à yon, m ta ka di kontwòl rate de Carlfred Sainté, e se Methou Salah ki bay misye yon pas, Pas la rive sou Carlfred Sainté, men misye petèt pèdi ekilib li pandan ke l ap resevwa balon an. Premye kontwòl lan pa bon, ok, premye kontwòl lan pa bon. Epi sou pressing Vargas, Costa Rica pran balon an. Costa Rica pran balon an e lanse kontatak la menm kote an. E Vargas fè gòl 1 0 an pou la seleksyon kostarikèn ki te donk mennen, jan n di l la, dès la première minute de jeu, 1 a 0 sou Ayiti. Bon, e tankou m toujou di li, Lorsque ou dans la peau de outsider a, ou pa a domisil, epi ekip ki favori ap mennen sou 1 a 0, se yon sitiyasyon difisil. Se yon sitiyasyon difisil pou Ayiti paske menm nan minit aprè yo, se yon seleksyon ayisyèn ki t ap doute, se yon seleksyon ezitan, se yon seleksyon, tankou m di l, an plen dout. Uityèm minit de jeu, Mora pral fè yon chout sou poto. Misye ki te poze anpil pwoblèm pou Lacroix nan match sa a. Misye fè yon pakèt pasman djanm, li danse sou Lacroix. Chout Mora a lejèman devye nan pye Ricardo Adé e balon an ale sou poto gòlkipè nou Josué Duverger. Match la te rete 1 a 0 pou Costa Rica. E m ta ka di nou te byen sòti sou aksyon sa a. Pral genyen pa la swit nan menm m ta ka di 20 premyè minit yo, 2 gwo arè de Josué Duverger. Josué Duverger te sou les feux des critiques, e fanatik seleksyon nasyonal lan ki, tankou m te di l lòt jou nan yon videyo, pa janm padone misye erè l kont Kanada. Enben, match sa a te mete misye sur le devant de la scène paske pa t gen gòlkipè vrèman pou te jwe match lan, se Duverger k la. Enben, Duverger, enben, misye jwe match li e li fè vrèman 2 gwo arè nan sa m ta ka rele 20 premyè minit yo. Dabò, yon premye arè nan kenzyèm minit match lan sou yon chout de Mora. E on dezyèm arè 3 minit aprè, e fwa sa a, misye fè l a men goch, arè reflèks spektakilè, misye te kenbe nou nan match la. M panse ke se 2 okazyon ki te ka pèmèt ke Costa Rica mennen bonè 3 0 sou nou, men Josué Duverger, enben misye te reponn prezan vrèman big time sou 2 aksyon sa yo, li fè 2 arè spektakilè, youn men dwat, youn men goch, Match la te rete 1 a 0. Pandan tout 30 premyè minit premye mitan sa a, seleksyon nasyonal lan pa kapab jwenn konbinezon yo, pa gen fliyidite lè nou genyen balon an, koneksyon yo gen di mal pou yo fèt lè nou rive nan, m ta ka di dènye tyè advès lan, e defans.